Mes bien-aimés frères et sœurs et amis auditeurs de Matinée Spirituelle, mwen salye ou dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth ki fè nou gras. Yè swa nou t al kouche, nou dòmi, nou leve maten an e n ap respire. Pour tous ceux qui respirent, louent l'Éternel. Pou tout moun k ap respire maten an, pou fanmi nou, pitit nou, pitit pitit nou, an nou di Senyè a mèsi maten an. Maten an, frè mwen ak sè m yo, m ap sèlman pataje yon ribrik avèk nou. Pa gen anyen ki pèmanan. Sispann bay tèt ou pwoblèm paske kèlkeswa sitiyasyon w ap andire nan moman sa, sonje li gen pou l chanje. Pa gen anyen ki pèmanan, se sèl Bondye ki pèmanan. Pase bòn joune, rete avèk Bondye. Amèn.